M pral rele pitit Sè Rose, an nou branche pou nou ka konnen kòman sa pral ye. Bondye beni w. Sharon? Wi, Sè Nadège, kòman w ye? Oh, gade, e kreyòl rèk nou pral pale wi, Sharon, pa vre? Wi. Kòman w ye, Sharon? Mwen menm la, wi. Ok, Sharon, cheri, nou prezante kòdoleyans nou a tout zanmi Facebook yo ki branche la k ap tande w. Yo voye di w yo renmen w anpil. Mete ti love lan pou Sharon pou mwen. Sa se pi gran pitit Sè Rose, pa vre? Egal, se li menm ki pral ba nou enfòmasyon. Sharon, jiskavan w kòmanse, kisa w ap di pèp lan? W ap salye yo, w ap di yo, ou mèt pale avèk yo. Ok, Bondye beni nou. So, non mwen se Sharon, mwen se pi gran pitit fi Sè Rose. Gen moun k ap panse se yon pitit gason li ye, mwen ye. Men se yon pitit fi mwen ye. So, m te gen anpil moun ki te bezwen jwenn an kontak avèk mwen, yo pa t kapab. So, si w bezwen jwenn an kontak avèk mwen, nou ka rele mwen nan telefòn mwen pèsonèlman, 407 446 83 44, 407 446 8344. Yon zanmi ekri l anba pòs lan pou nou, yon zanmi ekri nimewo a pou nou pandan Sharon ap di l lan, 407 446, 8344, 407 446 8344. Di moun, I mean, also, mwen se yon elèv lekòl, apre sa, my so, si ou rele mwen ou pa jwenn mwen, ou ka text mwen. Epi sou WhatsApp, ou ka voye voice pou mwen, si ou pa jwenn mwen. But, m ap absolutely reponn tout moun.